Hello my babes, byenvini nan videyo sa. Jodi a mwen te twouve yon nesesite pou m te fè yon ti pale ansanm avèk nou paske mwen gen yon bagay ki ap twote nan tèt mwen. Nou ka wè jodi a mwen chita deyò paske mwen leve mwen te anvi pran yon ti van. E antretan mwen deside pataje kòmsi sa ki ap pase nan tèt mwen nan moman an la, sa ki ap travèse m nan moman an. Mwen deside pale ansanm avèk nou sou kesyon kòmsi moun ki toujou ap dechaje yo de pwoblèm yo, ki toujou ap bat pou mete pwoblèm yo kòmsi sou kont yon lòt moun. Se yon seri de moun ki deresponsabilize tèt yo de tout sa ki rive yo nan vi a. Tankou kenpòt malè ki rive yo, kenpòt sa ki mal ki rive yo, toujou ap di swa se fot entèl, swa se fòt tèl moun, se pa fòt mwen, se sitiyasyon, oubyen toujou ap chèche yon koz ki, se toujou chèche yon bagay pou bay pote chaj, jan nou konn di sa. Toujou ap chèche yon bagay kòmsi, oubyen yon moun pou bay pote chaj sitiyasyon ke y ap viv. Tout sa k rive nan vi a, se yon sitiyasyon oubyen se yon moun ki koz. Mwen deside pataje kòmsi yon ti konsèy ansanm avèk nou pou si ou se yon moun ki konsa. Paske se yon konsèy ki, se yon bagay ki sèvi m. Paske mwen menm m toujou konsidere ke tout sa ki rive m nan vi a, mwen menm se prensipal aktè oubyen aktris lan. Bon, kite m di se mwen menm se prensipal aktè a. Si sa, tout sa ki rive m, ke an byen ke an mal, se akoz de mwen, mwen responsab. E mwen deside ke ou menm tou ou fè menm jan. Paske se kisa? Lè ke tout sa ki rive w ou deside bay yon moun oubyen yon sitiyasyon an chaj li, ou menm ou vin pa gen kontwòl tèt pa w. Mwen deside jodi a pou m di w sa. Fòk ou pran responsablite w. Pran responsablite tout sa ki rive w nan vi a. Nan sans ke ou toujou dwe di, si sa rive m mal, se mal se akoz de mwen, e sa ki rive m an byen tou se gras a mwen. Paske lè sa w ap ka gen kontwòl pou sa ki mal nan vi w, ou kapab anpeche yo. Paske si se yon sitiyasyon, si w ap tann ke sitiyasyon chanje, si w ap tann ke yon moun chanje, paske si se yon moun ki responsab oubyen yon sitiyasyon, ou oblije tann li chanje. Ou oblije tann ke moun nan ou bay responsab sa k rive w la pran yon desizyon pou ou. But si ke ou menm ou deja konnen ke se akoz de ou ki fè tèl ou tèl bagay rive w, lè sa w ap pran responsablite w, lè sa ou kapab evite kèk bagay rive w nan vi a. So, mwen panse ke se yon bagay ke nou sipoze fè. Garanti w ke le jou ke ou deside pran responsablite vi w, pran responsablite tout sa ki ap rive w nan vi, se yon bagay ki ap vrèman enkwayab. W ap vin wè ke kòmsi gen bagay ki ap rive w, se deside w ap, se ou ki deside yo. Dènyèman, mwen t ap pale ansanm avèk yon moun, mwen t ap di l sa, e sa pase nan tèt mwen kounye a la pou m di w. Defwa gen yon bagay ki, tout sa k ap rive w, ou kondisyone l. Paske tout aksyon ke w ap poze nan vi w, se ou menm ki voye mesaj lan. Enkonsyamman, se ou menm ki voye mesaj lan. Panse w, ou ka deside ki panse ki dwe pase nan tèt ou. Paske se panse w ki voye, tankou si w ap gade yon bagay, nan enkonsyan w, ou di ke sa bèl. Se, li voye mesaj lan nan sèvo w. E lè l voye mesaj la nan sèvo w, se sa ki pral kondisyone aksyon ke w pral mete deyò yo. Mwen deside pale ansanm avèk nou sou kesyon kòmsi moun ki toujou ap dechaje yo de pwoblèm yo, ki toujou ap bat pou mete pwoblèm yo kòmsi sou kont yon lòt moun. Se yon seri de moun ki deresponsabilize tèt yo de tout sa ki rive yo nan vi a. Tankou kenpòt malè ki rive yo, kenpòt sa ki mal ki rive yo, toujou ap di swa se fot entèl, swa se fòt tèl moun, se pa fòt mwen, se sitiyasyon, oubyen toujou ap chèche yon koz ki, se toujou chèche yon bagay pou bay pote chaj, jan nou konn di sa. Toujou ap chèche yon bagay kòmsi, oubyen yon moun pou bay pote chaj sitiyasyon ke y ap viv. Pati enkonsyan ki nan ou aji sou konsyans ou, sou tout sa w ap fè ke w konsyan de li. E yon moun ki fè w yon bagay, ou ka toujou di sa. Si yon moun fè m tèl bagay, se paske m ka pwòch li. Si yon moun koz tèl malè rive m, se paske kòmsi li nan vi m. Alò, debarase w de li, ou ka fè l. Sa vle di, si w ke w toujou kite moun sa nan vi w, konsyan ke se ou menm ki responsab. malè ou bonè ki gen pou rive nan vi w. Sa a fòk ou mete sa nan tèt ou. Le jou ke ou deside konsyan w ap pran responsablite vi w an men, w ap wè ke anpil bagay ka ap vin chanje nan lavi w. Mwen leve maten an, sa pase nan tèt mwen pou m pale ansanm avèk nou. Pran responsablite tèt ou. Pran responsablite bonè w e konsa tou pran responsablite malè ki rive. Pafwa ou gen des opòtinite ki vini nan vi w, men afòs ke kòmsi w ap tann yon seri de bagay, kòmsi ou tèlman deresponsabilize tèt ou, deresponsabilize w, kòmsi, kijan m, ou tèlman pa pran responsablite tèt ou, ou kòmsi ou an atant. Ou vin yon moun ki toujou ap tann. Ap tann kisa, menm ou menm ou pa konnen. But, mwen vle di w ke se pa tann ke peyi a chanje, pa tann ke mond lan chanje, paske sa m garanti w ke ou ka fin granmoun e mouri, ou pa gen chans wè chanjman sa. Pa tann ke peyi a chanje, pa tann ke mond lan chanje pou ou menm pou pran desizyon ki bon pou ou, pou ou menm pou pran responsablite tèt ou. Paske chanjman pa w la, li posib, se lè ou pran responsablite w. Chanjman pa w la, li posib, se lè ou deside pase a laksyon pou w chanje vi w. Mwen espere ke bwi a pa kouvri vwa m. Mwen vle di w ke nou an Ayiti, nou wè chak fwa nou ap tann ke yon gouvènman monte pou peyi a chanje. Yon lòt vini, men nou toujou an atant de chanjman an. Nou ap tann ke bagay yo, sitiyasyon vi a vin chanje. Men afòs n ap tann, paske se sitiyasyon peyi a ki fè nou la, ebyen, ou jis an atant. Lè w ap tann ke yon moun fè yon bagay pou ou, li deside ki lè pou l fè l. Mwen toujou di sa, lè se yon moun ki pou fè yon bagay pou ou, l ap deside ki lè pou l fè l. Men ou menm, ou ka deside fè sa w vle pou tèt pa w kounya. Ou ka deside pran responsablite w. E si ou deside pran responsablite w, ou ka chanje vi w kounya. Ou ka chanje vi w toutswit. Pa nan 1 an, pa nan 2 zan. Men se kounya. Il suffit ke ou menm ou deside pran responsablite w. Il suffit ke ou menm ou deside pran vi w an men. Se te ti konsèy sa ke m te pote pou nou, paske se yon bagay ki twote nan tèt mwen. Mwen espere ke sa sèvi nou. E si ke nou santi nou nan yon sitiyasyon, nan yon mod, nou ka toujou kite yon kòmantè ou dimwens DM mwen, nou ka toujou pataje lide yo ansanm. E mwen di nou a trè byento pou yon lòt videyo.